ke l ap fè li deyò la avèk ou. Ou pa vle remèt zam nan, w ap mouri. E nan semèn sa a, gen omwen 17 bandi k mouri nan zòn sa a. M ap repete yon dènye fwa ankò. Dyalòg la pa vle di ou pral sèlman pale avèk moun ki gen zam. W ap pale avèk yo pou di yo, men chwa a. Swa w remèt zam nan nan kad DDR, swa ou mouri. Se sa ke n ap di. Nou wè, n ap pale de 7 fevriye, nou p ap ret tann 7 fevriye, tande. Paske vakabon sa yo, se jan yo te detwi Endyen yo. E konsa y ap detwi nou wi. Si Jean Jacques Dessalines avèk lòt ewo yo te lach, yo te kanpe ap gade, yo t ap mache nan vye nou jiska mentnan wi. Nou wè 9 vakabon sa a ameriken mete pou nou pou touye nou anba, vann ògàn nou, touye nou, mete gang anba. Nou di n ap pral ba yon moun pyès yo 7 fevriye. Marco Rubio gentan fè konnen l ap gentan voye 5000 sòlda anba ameriken pou vin enpeche nou pou n sòti wi. Pou yo ka enpoze nou moun pa yo wi. Nou pa, nou di moun, nou menm ki pou chwazi moun ki pou dirije nou, e yo pa dakò non. Yo gentan fè konnen ke nou konn sa nou pral fè pou nou pa gentan met moun pa nou. Y ap voye 5000 sòlda pou ka enpoze nou ankò wi. Si nou pa leve kanpe, nou p ap tann 5 fevriye a. Jodi a la se 30 janvye l ye. Nou pa nan 7 fevriye ankò. Se prese, pou prese mete kò nou deyò, pou nou mete malandren sa yo deyò, pou nou chwazi moun nou vle ki pou dirije nou. Se sa m t ap di nou.